bouzen sa yo pitit. Depi yo konnen w avè yon nèg, yo pap chache l, yo pap jwenn li. Y ap ekri l. Men ou pa t fè l pale ak Kelly menm ou jou menm? Jamè. No. E pwoblèm mwen sa ankò Kendji. Se m pa e pa jalouzi men m ap fè, met yon bòs nan fas mwen. Sa vle di tifi a t ap travay nan restoran w? E pa nan restoran. Ou wè foto sa l mete a, nou t ap fè yon pwogram e li menm ki yon bottle girl li te ye, se boutèy li t ap ranmase, li t ap vann boutèy nan klòb. Foure boutèy nan kò li? E boutèy li t ap vann nan klòb pou ti. Tande koze. Mete m sou mikwo a, mete m nan zoom, mete m nan zoom. E boutèy li t ap vann pou tip. Ou konnen w pa ka. Mete fi a sou ekran, mete fi a sou gran ekran pou zen an pa tonbe sou mwen, mete fi a sou gran ekran pou zen an pa tonbe nan do mwen, mete l nan gran ekran. Bay chanje m, chanje m. M pa nan ka, nou bò djòb, men m pa konn. M pa vle twò parèt nan zen an, zen an ka tonbe sou mwen. Wi, son asistan, men m pa konn sa. Pale epi m, pale ma fille, pale ma fille, pale ma chérie. Wi, tande koze. Pale ma chérie, mon enfant. Rete! Tande koze, tande, tande pawòl, tande pawòl. Sa di m la, m sezi. Sa vle di ti pitit sa li konn ap ramase boutèy? Se boutèy li tap vann nan club pou nou lè nou te fon pwogram. Men pi gon jalouzi kap tiye w la nan. Se pa jalouzi kap touye m, se met on bòs anfas mwen pou m wè ki bòs ki defann nou. Merci Emlicius ma chérie, merci ma fille, merci. Map fèmen live la wi. Met on bòs devan m. Oh oh oh. Fè m santi son bòs ki devan m. Men kounya lapolis to, Lous Pilot, kòman l fè rankontre Kelly menm? Ah. Lè m te, lè yo poste, bouzen sa yo piti. Depi yo konnen w avè yon nèg, yo pap chache l, yo pap jwenn li. Y ap ekri l. Men ou pa t fè l pale ak Kelly menm yon jou menm? Jamè. Sa vle di e bòs li w te ye. Èske w tande lapawòl lepè? Nou fon club, nou pon battle girl te ye. Foto sa son pwomosyon nou tap fè. Nou pat pase fim foure mayo a sou mwen but e mwen menm avè ti dam nan ki tap fè pwogram nan e ou menm se vann ou tap vann boutèy nan club la pou mwen menm. Men jan m wè la, jan l chita pi byen fre pase w la la e ou kou te chita devan? Ou plis sanble moun kap vann boutèy yo wi. Kaka wap fè uncle, kaka wap pale. E vre wi, li plis sanble moun kap vann, e vre pilòt la plis sanble moun kap vann boutèy yo vre. E vre. Pa bay manti siz, pa bay manti. Jan tifi a chita la e lik la pa twòt nan la mezanmi. Gen de pozisyon pa pran nan foto. Li chita byen, kounya pitit kwè. Jan chita la e lik pa twòt nan la wi, chita an pa twòt wi, gade byen pou wè. Pase mwen zoom foto a ou pa wè lòt medam yo. Jan chita, chita an pa twòt nan, e lik pa twòt nan la, ou plis sanble malerèz la kanpe dèyè l on ti men nan tèt. Ou pa ou menm ki a ti men nan tèt la. Malerèz la menm ki te bòs li cheri. Ou mal kanpe nan foto a Pelisòt. Pilòt la ou mal kanpe nan foto a, ou mal kanpe. Mwen te bòs li cheri. Men se verite map bay poul te chita devan. Oh kijan poul chita devan pitit. Ou pa wè jan pilòt la chita ou pa wè jan chita ou pa wè jan tifi a chita. Koman te fè chita devan konsa. Ou pa wè jan tifi a chita l ouvè kòl e li gade byen pou wè siz ou pa wè li kle di bòs la la. Talè gade sou kote wap wè gon lòt moun ki chita bò kote la yon bò. Siz gade tifi a byen gade zyel gade zyel li chita avèk li chita avèk yon konfident li chita avèk yon konfident e ou k te sipoze devan. Kote lòt moun anfas li a. Ou pa wè? Gade byen sis. Pou l ka wè lòt foto a. Sis gade byen pou wè jan tifi a chita confident dayè makiyaj li pli bèl jan l kanpe jan l bagay. Gen lòt moun ki anfas li. Gon lòt ti dam ki chita anfas li ki byen chita tout medam yo bèl. Ou madan kaka avan tande. Ou mal parèt. Ou pa ka menm pa kè ankò. On fanm nwa mwen ye. Trèt li ye, trèt li ye. Ou konn li zafè l konsa ke li li renmen. Ok ay kaka kaka fout ke li mwen menm ki ke li sa se ke e New York map viv wi siz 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 banm esplike w bagay banm di w bagay byen siz banm di w bagay byen siz tande byen entènèt la gon zen ladann kap bouyi ou foure kò w nan pawòl la bon an di de mò men pitit. Pa gen anyen nada de bueno para mantequilla lo que se vive de mal. Cheri, a mon âge, kounya la, mwen menm yon moun kap chache lajan m ye. Kounya m ta pral ranmase kò m a yon Sent Mari matoto k pa gen anyen nan men ni. Kounya m ta pral vin fè rara, koz sa twò lou. Pa pale lèd non, li pale byen de ou wi. Li di l voto ke lòt masisi a wi, pa pale mal non. Non, e pa sa men map pale w kòmsi la, men l poko gen kòb vrèman. Ou konprann? Ki poko gen kòb la? Konbyen nèg a kòb wap chache? Map pale de ki, bon m gen kòb pou m pa chache moun a kòb? Oh! Ala de kaka. Kounya la, sa vle di mwen menm pou m ta pran Kelly la, fò m ta siyen yon kontra ak Kelly pou l pa twonpe m ditou, siyen lonjevite avè l, pou l pa ta wè nan okenn lòt moun. Pase se pa sa m t ap fout yn ay wannwann nan mouda l. Ah, ou jalou tou uncle? Ah, kòman m pa jalou a? Ah, Ou kwè matlòt nou liye, wi, al pran ke, nenpòt moun k al pran Kelly la, letan pou l travay, pou bagay li, fò w sipòte l. Ou pral peye bil pou li, ou pral ba l manje, ou pral ba l bwè. Nèg la chè, l renmen gym, e ti Louis Vuitton l ta mete, ti Zara, se Bershka, se bagay e Versace, e bon ti rad bagay. Ah! Vagabon. Pou yo de a met, men pou yo de a met tèt yo ansanm pou yo a Kelly. Vwala! Lè fini ankò sis, mande nenpòt moun k ap viv New York, Etazini la pitit. Ou wè bèl gason, e kon yo frape avè w nan lari a pap! Vagabon an frape avè l nan lestomak, bra l rèd li konn avè w. Isi la, vagabon. Nan, men poukisa, si l fè moun nan konfyans, poukisa moun nan li menm vin di w sa, fò w di moun nan. Lè kon, bèl akòn nan pa. Bèl akòn nan pa konn gaye wonn. Fòk ou konn gaye wonn nan. Paske si se yon moun Kelly fè konfyans, li rele Kelly li di Kelly sa, nèspa, li rele Kelly li di l sa, nèspa? Kounye a Kelly li menm rele moun nan, zen an melanje, zen an pa la mann de kèl Auguste di vini mari. Ou konn poukisa men monte live la ankò? Paske. Kounye a la sa pou fè, Moun nan li menm sak fèl dous sa se paske l pran w pou yon ti bouzen l bezwen mete w nan zen. Lè w vin rakonte w pa gen ankenn prèv, kounye a la w pral nan zen. Sa pou w fè, se pou w di entè, Kelly te rele entèl. M te la l te tande. M te la l te tande, moun nan pa t konnen m te la. Kiyès? Non pa mete l, pa site non. Oh, M pa Fò l site non l pou zen an ka byen zen. Zen an poko zen. A men gade wè, yo pral pran w la, yo pral sakrifye w la pilòt. Yo met sakrifye. Bon, yo pral sakrifye la semèn nan la. Yo pap di sa e ou kot pral sakrifye. Semèn nan la gade depresyon pral pran la. Elik bal tchake moun. Mwen menm nan, mwen menm nan. Apre. M pa gen enterè pou nou pou m ta pran zen sa fò nou ta ban m 1500 dola. Rezon men menm monte, m pa bezwen, m pa kè pou zen, rezon paske ou pa ka di m fon bagay m pat fè l vre. Si m pat m pat poste, tifi a gen 2 papa pitit ki mele bouda m. Woy, pa fè sa kouz. Tifi a gen pitit, men langyèt, on manman pitit. Gen zen toujou, zen an genlè fèk kòmanse. Bon Tifi a gen 2 papa pitit avè 2 pitit. M kwè lòt premye a gen 13 an konsa epi ti gason an gen 11 an konsa. Oh Kelly mal tonbe, Kelly mal tonbe. So, ki mele bouda m. M menm pa pè. Ou pa ka ap Tande le pèp, tande zen. Son manman pitit, m panse son jèn fi wi. Oh Kelly mal tonbe, Kelly mal tonbe. Oh Bondye. Ki, eske on manman gen 2 pitit sa dezonè? Kelly mal tonbe. E pa sa yo di w Tayson. Eske te di li dezonè? E sa yo di w? M pa konn kiyès ki te rele m. Sa yo di w Tayson, Tayson gentan kòmanse manman dezonè. Bon, ou pa treta, ou pa, ou pa, ou pa reta, ou pa. Mete moun anlè konsa. Men nou eklere ou non, ou sou paj. Bon, sa Tayson ap vin di la, ou te konnen manman pa dezonè. Bon, ou pa al rete avèk la bèl solèy. Ou pa, Tayson, Tayson, gade Tayson, fon slow it up. Paske ou la belle reine la belle kisa sa tap tann ou Brezil ou sove ou antre Etazini ou pa gen lejitimite la pou vin pale nan live la la men la konn nan baw kòb li pou vin al jwenn li Brezil ou pran wout ou vin Etazini ou rete la wap pase krèm nan Florida kounya la men wap goumen kòw kounya ou poko parèt la wap vin nan talè talè wap bay konsèy la al remèt la belle solèy la belle kisa sa e kòman fi a rele a. Koman fi Brezil la rele a timoun? Gade Tayson, Tayson poko pale Tayson gentan ap pranm anlè, Tayson ap ap kanpe anfas mwen, rete. Koman fi Brezil la rele a? La bèl tèt langyèt. Koman fi Brezil la rele a timoun? Metrès la siwo. Ou pa al jwenn metrès. Metrès li rele. Ou pa al jwenn metrès. Metrès baw 30 mil dola ameriken pou vin jwenn li. Pou vin jwenn li ki kote sa Brezil. Men lap mete, men Tyson ap rele, kilè beye vin baw repons? Lè w rive Nicaragua, ou kouchi kò w fè wout. Men Tyson ap rele prann. Mwen pran Tyson nan pou li vin esplike pèp. Jan pèp la bezwen yon esplikasyon nan men Tyson la tou reponn pèp la, map poze l kesyon pou pèp la. E pa mal men vin pale ti dam nan. Li just pase yo di konsa m poste pitit ti dam nan m poste ti dam nan pa t poste. Mande padon frè m, mande padon. Anmwey. Men poukisa w gentan atrap mwen la? M ap pale m pa pale avè w pitit gason mwen. Mande padon. Ou pa sipoze gentan. La sosyete mande padon. Ok. Ou gentan parèt ou parèt yon ti jan twò wo Tayson level ou wo mezanmi Tayson parèt la gentan. M sezi wi. Ou mèt fè pa m, mèt fè pa m. E pitit mwen ye. E metrès, metrès e vòlè li ye, metrès e vòlè li ye Tayson. Li gentan, li te gen foli gason. Men li byen fèt. Ou trèt onko. Hein? Ou trèt. Gad jan w ap pran pou ta metrès la ou kite voye l w ap pran pou li. A men l mande m eskiz, epi mwen li mande m eskiz, sa m te fè? Li mande tonton m eskiz pou m te kontinye? Pa bezwen kontinye, l mande m eskiz, li di l dezole, ou pa tande lè moun di w di sorry? Fò w dakò, ou gentan bliye tou efase. Men mwen m gentan efase, m gentan bliye tout sa m te di. Ok, banm bay zen an guys. Wi, bay zen an. Banm bay zen an anvan nou kòmanse. Bay zen pilòt la. Talè, Zen an cho. Uncle, m ap envite w jedi si Dye vle wi, Euphoria. N ap gen Tony. Gyèt marenn ou kounya m pral pèdi Euphoria Etazini an gen Euphoria m te ta Euphoria tèt la gen pa Euphoria nan panyòl. E la m tap pran nan wi. Oh quel rapport E m pèdi Euphoria m pap viv nan panyòl wap envite m Euphoria m pap viv nan panyòl cheri m pèdi nan Euphoria. Moun kap viv Sendomeng yo timoun jedi nap gen Tony M pap viv nan panyòl m pèdi nan Euphoria Euphoria e bagay pou moun ki nan panyòl m pap viv nan panyòl quel rapport m pap viv nan panyòl cheri bagay pou moun nan panyòl. Euphoria, bagay pou envite imigrasyon pito nan Euphoria. Men ou ka fè ti pwomosyon mwen. Imigrasyon ap vin ak kamyon pou l vin ba nou woulib pitit. Ou pa ka di sa ankò, fò pa fè sa. Envite imigrasyon pito.